mityèl, yo tou de gen matirite, yo di y ap avanse. Men pandan se tan tou, nou pale de responsabilite, fè manje, al fè makèt, pran swen kay, fè yon seri de bagay, jan frè Guy di la gen soutyen mityèl la. M pa gen yon madanm ki nan esklavaj. M pa gen yon madanm kòmsi, wi, se travay li, se responsabilite l, se li k pou fè l. Men li pa, m pa peche tou si m vini, m jwenn li ap fè diri sòs pwa, epi mwen menm m ede li. Nou sot fè makèt, gen bagay legim, m chita m kale l pou li. M ap fè l. Men sa pa vle di pou otan, pandan ke mwen menm mwen chita pou m fè l la, pou li manke m respè pou sa. M ap ede l, men se responsabilite pa l. Kisa k fè m ede l? M ede l paske nou ansanm, nou renmen. Nan lanmou, nan respè. Men madanm nan konnen se responsabilite l. E menm jan frè Guy te di li, sè Francky te poze kesyon an, kesyon diskresyon. Kesyon sekrè se youn nan bagay ki bay anpil pwoblèm, anpil pwoblèm nan fwaye a. Nou pale de kòd telefòn, nou pale de kòd kont an bank, men gen yon pwoblèm ki konn rive mari a lontan l pa janm di madanm li sa. Gon pwoblèm ki rive madanm nan l pa janm di mari a sa, epi se nan yon bouch yon moun li pral pral tande. Swa mari a tande sa k te rive madanm li nan bouch yon moun, Oubyen madanm nan tande sa k te rive madanm li, mari l nan bouch yon moun, epi lè l vin abòde l mari l pou l di l, e vre tèl bagay te rive epi pou mari a gen kouraj pou l di l wi. Epi lè sa w tande, men wi, bagay la te pase, ou pa t janm di m, se paske m pa t gen valè, m pa t gen enpòtans, yon pakèt pawòl vin di pwoblèm. Men kisa l te ye? Pi gwo bwat sekrè w li sipoze madanm. Pi gwo bwat sekrè w li sipoze mari. Mezanmi si nou ansanm nou dwe viv ansanm. Si n ap mache sou wout la ansanm nou dwe viv reyèlman ansanm. Nou konnen gen moun ki marye ki pa viv ansanm. Nou konnen gen moun ki nan menm kay ki pa viv ansanm. Paske viv la li ale odela de abite ansanm. Lè nou viv nou fon sèl. E se si nou fon sèl nan tout bagay. Pa gen sekrè nan kesyon lajan, pa gen sekrè nan kesyon kòd telefòn. Chak moun konn responsabilite yo, konn wòl yo, konn plas yo, san ke pa p gen yon pwoblèm si youn soutni lòt, si youn ede lòt. E m panse tou madanm yo, Fò nou konprann mesye yo, paske genyen gason nan zafè manje ki renmen graten, an nou pa mete dlo nan chodyè yo pou n pa kreye diskisyon. Frè Chedè. Gen sa yo rele swen materyèl, sa nou rele manje epi abiman, bagay sa yo pou fanmi an. Gen sa nou rele ankò swen edikatif, e nou genyen nou la pou nou fòme timoun yo. Gen paran e madanm nan tou, swen moral tou, nou genyen e katriyèm nan sa nou rele swen afektif la. Sa yo 4 bagay sa yo, se wòl yon responsab fanmi. Èske, kesyon pa m nan, si yon nèg pa pran swen fanmi l, èske ou ka konsidere l kòm yon kretyen? Menm lè l ta yon mikwo nan men kòm yon pastè, si l pa pran swen fanmi l, èske l se yon kretyen? Sa e kesyon pa m nan sa. E dezyèm kesyon an, èske e sèvis legliz mwen kapab prime sou fanmi m? Sa e de kesyon pa m nan sa. A ou fin de kesyon non? Wi, ou mèt, ou mèt a. Non, fini de kesyon, m fini. Ok. De kesyon. Premye kesyon an, si yon moun nan legliz, li di l se kretyen, l ap preche, l ap fè tout aktivite l, li pa pran swen fanmi l, èske l se yon kretyen? Sa fè 1. Dezyèm nan, èske sèvis legliz mwen ta ta dwe prime sou fanmi? Mèsi. Èske si yon moun pa pran swen fanmi l, èske l se kretyen? Pèmèt mwen di nou. M ap chèche vèsè a la m poko jwenn li. E si gon moun ki konnen la ka ede m. Vèsè a di si yon moun pa pran swen fanmi l, li se yon enfidèl. 1 Timote 5 vèsè 8. Mèsi. Ban m chèche li. 1 Timote 5, vèsè 8. famille, il a renié la foi, il est pire, li pi mal, li pi mal ke moun ki enfidèl. Lafanmi tèlman gen yon pakèt enpòtans nan zye Bondye, apot Pòl ale pi lwen pou l di, pou yo chwazi yon moun kòm yon evèk pou mete responsab yon legliz, premye bagay nou sipoze gade, se sou fanmi l. Se sou fason l pran swen fanmi l, kòman fanmi l ye. Paske premye responsabilite yon kretyen se fanmi. Si w ap trete fanmi w mal, ou pa renmen fanmi w, ou pa pran swen fanmi w, epi w di w ap sèvi Bondye, kòman ou pral sèvi Bondye? La a ou devye oubyen ou ekate w de responsabilite premye ke w genyen an, ki se pran swen fanmi an. Si moun nan oke l ap travèse yon difikilte, li pa kapab, sa s on lòt bagay. Men otomatikman li an mezi pou l pran swen fanmi an, li pa pran, la a li deresponsabilize. Donk ou dwe konsidere l kòm yon moun ki iresponsab. E nan 1 Timote, li fè mansyon de moun sa li pi ke yon enfidèl. Li pi mal pase yon payen. Li pi mal pase yon payen, li pi mal pase yon moun ki pa konvèti. Paske Bib la di si yon moun pa pran swen moun pa l yo. Tande byen wi, si l pa pran swen moun pa l yo. La s on ansanm wi. E lè yo di moun pa l yo, se tout moun li sipoze pran swen. Epi li ale pi lwen pou l di sitou, sitou moun ki nan fanmi. Sitou fanmi. M ta renmen nou pran sans vèsè a. Si quelqu'un n'a pas soin des siens, moun pa l yo. Tout moun li sipoze ede, tout moun li sipoze bay bourad. Sitou, oubyen espesyalman, prensipalman, fanmi l. Moun sa li renye lafwa. E nou mèt konsidere l kòm yon moun ki pi mal ke yon moun ki pa konvèti. Ebyen, si nan zye pa nou, nou konsidere moun sa kòm yon moun ki pi mal ke yon moun ki pa konvèti, e nan zye Bondye, kòman Bondye li menm li konsidere moun sa? Kesyon an, yon moun ki pa pran swen fanmi l, ki an mezi pou l kapab, nou pa dwe oubyen pa ka konsidere l kòm yon kretyen. Dezyèm kesyon an, èske responsabilite legliz mwen oubyen legliz. Non, èske aktivite m. Èske aktivite m legliz dwe prime sou fanmi m? Dwe prime sou fanmi m? Non! Okontrè, fanmi an li avan tou. Fanmi an li avan tou. E sesi kèlkeswa non moun te kapab genyen nan ministè, bishop, evèk, e kisa m ta di la ankò? Apot, evanjelis, fanmi w dwe avan tou. Fanmi w sipoze avan tou. Premye ministè yon kretyen oubyen yon òm de Dye se fanmi w, se fwaye w. Premye ministè. Se premye ministè. Ou responsab madanm, ou responsab pitit. M pa di pou yon moun minimize oubyen pou yon moun maltrete ministè li, e oubyen pou yon moun plis panche l sou ministè l oubyen plis panche l sou fanmi l pandan ke l neglije ministè l. Non. Men fè tout efò pou wè kòman w te kapab etabli yon ekilib ministeryèl. Ekilib ministeryèl la, pandan ke w ap pran swen fanmi w, w ap pran swen ministè a an menm tan. E si gon kote w ta sipoze plis panche, panche sou fanmi an. Poukisa? Paske ministè la, Bondye gen dwa mete yon lòt moun responsab li, men fanmi an ou responsab li, responsab li nèt. Fanmi an se responsabilite pa ou li ye. Bondye, bon, maten an, nan seri lekòl dominikal nou, nou te wè sa. E apot yo fin fòme legliz Antyòch. Banabas responsab li kòm pastè. Yo rele Pòl. Pòl e sòti Damas vin epole Banabas. Men ki sa k pase? Arive yon lè, Pòl ak Banabas pa t kite legliz la. Yo kite l y ale sou lòd Sentespri. Ebyen, de mèm, Bondye mete w nan yon ministè, li kapab retire w pou yon tan pou w al jere yon lòt ministè, men Bondye poko janm oubyen Bondye p ap janm retire yon moun nan jesyon fanmi l pou l ba yon lòt moun responsabilite. Kesyon fanmi an, se responsabilite w, li se responsabilite w nèt. E ou menm ki dwe pran swen fanmi w. Repons lan se kisa l ye? Se non, ministè m pa dwe prime sou fanmi m, ministè m pa ka anpeche m, oubyen aktivite legliz pa ka anpeche w pran swen fanmi w. Mèsi.